La kounye a la, l ay nan mond kote m p ap janm wè ak je. Hein? E sa ki fè wè nou tout n ap imilye m nan, nou wè kòman bagay yo ye, nou p on mèt sou tè sa. Ou te mèt te gen lajan, ou te mèt te pòv, nou p on mèt sou tè sa. Chak fwa m toujou di nou sa. M toujou di nou sa. Nou p on mèt sou tè sa. Ou konprann? Mwen avè nou gen, ban mwen, konbyen jou? E pa 8 jou mwen avè nou gen depi nou te pale. Ou konprann? E sa k fè m di nou konsa, sispann desann mwen, nou p on mèt sou tè sa, nou pa anyen ditou. Nou pa anyen sou tè sa, tande. Tande fanmi, nou pa anyen, nou p on mèt sou tè sa. Wè bon, m pa ka pran moun nan non. Pale anpil, hein, pale anpil cho wi la, m pa ka pran. Amelie. E pa li m pran non, Diana talè cheri. Talè Dana. Jenna talè. Ah non m pran pale anpil cho li redesann ankò. Pale anpil cho voye demann cheri. Menm nan live la ti bou. M la, m la. Pran byen blan, pran byen blan. Ki moun sa m pran la ankò? Ay. Pale anpil cho m pa ka sipòte, m pa ka sipòte pale anpil cho, m pa ka sipòte ankò. Ou pa wè byen blan? Èske ou pa wè byen blan la? Non, m pa wè byen blan, m pa wè, m pa wè. Li fache de sa w t ap di yo. Non, pale anpil cho. Non, pale anpil cho. Imajine w moun yo di se dè kòb m vini, bagay, lajan m fini, bay sa yo. Kite yo, moun yo lakay la, fè kèt ya te ret sifi a. Ou konprann? Gade si w wè byen blan la. Gade si w wè byen blan pou pran byen blan. Byen blan sou la mèt voye demann cheri. Men do pou feray. Ban bo, ban bo byen ti bo. Ban bo ti bo, ban bo byen. Ou wè moun yo, m dakò avèk, m dakò avèk desizyon w pran an wi. Men gen de moun ki nan antouraj ou, tankou byen blan, avèk tankou mwen menm, mwen menm nòmalman m ap ba w, m ap ba w sipò m. M ap ba w sipò m. Donk, m pa vle pou al fè live pou ap mande moun kòb. Men si yon moun gen volonte pou l ede w, pa gen pwoblèm. Paske moun TikTok, mwen wè kòmsi yo pa respekte moun. Yo di byen blan live. M pa wè byen blan, se li m ap chache la, m pa ka jwenn li la. Talè a, ou okipe moun, ou nan eksplike moun TikTok, w ap bay moun TikTok eksplikasyon. Bon, yo menm yo ka fè vye kòmantè. Se moun k ap ede w yo, yo pou pran. Wè talè a m moute live lan, talè a ou live. Soti m ap soti m pral lopital wi, lopital nan talè a wi. On moun ki di m w ap kriye, gen plizyè moun k ap voye live la ban mwen, yo di m ti pou w ap kriye. Paske yo konnen mwen menm avè w, nou gen koneksyon. So, mwen kouri moute live, mwen kouri moute live pou m ka mande w sa w gen, m ka fè w desann live la. Oh oh, lè m gade m moute live la, m ap mande sa w genyen, gen moun ki ta di konsa wi se kòb ou bezwen, bagay sa yo. So, mwen pa ba w konsèy pou pran kòb nan men moun TikTok. Men gen de moun, tankou byen blan, ou te sipoze gentan pran depi talè a. Ou al eksplike moun bagay, bagay. Bon, yo menm ankò k ap desann ou al nan eksplike. Ki bagay eksplike sa? Pa rele m, moun sa i wè m live l ap plede rele m, i wè m live l ap rele m. Konprann? Yo y ap desann ou, ou kesyon nan eksplike moun anyen. M pa aksepte ou fè live. So, m ap ba w sipò pa m. M ap ba w sipò pa m pou bagay lanmò a. Byen blan ankò. Byen blan m gen enpresyon ke byen blan se sipò l t ap ba w tou. Pa fè live. Pa fè live w ap mande moun anyen. Ok. E mwen menm tou, on moun la ta, on moun la menm bezwen ekri m la pou kesyon de ede. Paske menm nou menm k ap fè vye kòmantè sa yo, nou menm k ap rele m k ap di konsa wi, ede m pale anpil cho this that. So, mwen kòmantè nou yo. Tipo kouraj wi bebe. Men fò w desann emosyon Tipo. Ou konnen gen moun ki renmen w gen moun ki rayi w sou rezo a e konsa l ye. Moun ki vle bay sipò ba yo ou konnen yo deja. Ok. Ou te sipoze pran byen blan. Ou pa se byen blan e ekip ou li ye. Non talè a ou wè ou wè nou talè a ou wè nou di konsa ou wè pale anpil cho ou wè byen blan w ap pran talè w al nan eksplike moun entènèt bagay pil bagay no. Moun yo pa fè anyen pou moun nan kòmantè yo, moun sa yo wè se destabilize ap pou destabilize w. Yeah. Ou pa nan kesyon de, ou pran byen blan ou kite l ale, kounya menm mwen m manke ale, paske mwen menm la m apèn sot lopital, m gon dòmi nan zye m la. Fòs fòs ouvè zye m, mwen menm live m pa fè. Kite byen blan ale nou pa nan bezwen. Kite l ale, byen sa ki te ka prese. La vin ankò, e jan w wè m di w la pa ou ka ban m yon sipò men moun yo, moun TikTok yo pa bezwen fè anyen pou mwen bay sa yo.